Anne ki se fiti madan blan e ki t ap eksprime tout sa l santi pou blan e responsablite ke li pral pran anvè blan. Anvan ke m marye yo avèk dotre konfrè ki ap ansanm avè mwen, e fò m fè yon ti pale ak blan tou paske se tou lè de pati yo pou n tande, pou n konnen èske tou lè de prè pou angajman sa a ke yo pral pran. Blan, ou rankontre a Anne, èske w santi w kontan, èske w santi w satisfè pou rankont sa a? Èske a tout fòs ou, a tout kè w, a tout panse w, a tout ou menm, ou prè pou ke ou marye a Anne pou li kapab vin madanm ou? M ap marye avè l. M bezwen ale, m bezwen ale, e m gen yon bagay m poko fini New York, m gen yon bagay m ap regle New York, bagay la poko, bagay la poko fini, bagay la poko fini, e vre, e vre m bezwen ale New York, afè m ap regle a li poko, li poko, li poko fini. Anel, èske se yon bagay ou Sini konnen? Èske bagay w ap regle a se yon bagay ou Sini konnen? Kisa w ap regle a? E Sini konnen sa m ap regle a. Sa w ap regle a, ou kapab toujou regle li nenpòt moman. E si se yon bagay papye, si se yon bagay lajan, si se yon bagay travay, si se yon bagay citizen, e sa se yon bagay fasil. Ou poko ap nan ret bò isit la nèt, yo poko ap rele w paske nou okouran de kesyon citizenship w ap regle nan New York. Men kesyon ke m bezwen poze w, jan w sot di a, èske ou renmen Anne e ou vle marye avè l? Sa ke m pa renmen l nan. Di wi, non. Li renmen m, li renmen m tou. M renmen l tou. Ok, ou vle marye avè l? Wi. E ou vle ofri l kò w, tout ou menm? Wi. Ou p ap joure l? Non. Ou p ap bat li? Ou p ap manke l dega? Reponn non, reponn. Non, di, ou p ap bat li? Non. Ou p ap joure l? Ou p ap manke l deba? W ap sipòte l nan tout bagay? Ebyen ok, kisa w ta renmen di avèk manman w, papa w, frè w osi, Deroned, li menm ki fè e tout demach sa yo? M di fanm nan konsa m pa gen lajan, m pa gen lajan m ap ba li. Sa l di w? M pa di, li pa di m, li di m, sa pa ka fè anyen. Sa vle di ke li pa bay lajan enpòtans, ou di w pa gen kòb pou ba li, li di sa pa fè anyen, l ap pran responsablite pou li ede w. Èske ou konprann? Sa vle di ke li renmen w e ou menm ou vle, ou dwe renmen l an retou. Wi, m renmen l tou. E ou vle marye avè l. E Anne, sa w pral fè jodi a, li gen yon gran enpòtans. Kote ou pran angajman pou ke w kapab marye a blan. Èske w konnen sa w vle fè a, sa w pral fè a? Bon, m gen lontan m ap prepare pou m marye. Gade, gade, gade kamera. M gen lontan m ap prepare pou m mari mwen. Pale pi fò. Mwen gen lontan m ap prepare pou m mari. E konbyen tan w ap viv nan Kanada? Pale fò. Mwen antre isi an 1984. Ok. E. Epi m t al fè 5 an an Ayiti, m gen 24 an isi. Ou gen 24 an isi. Èske w renmen blan? Men blan menm nan, blan te vin nan yon konsè isi deja. Gad kamera. Men. Yo bezwen gade. Pou si te bon temwayaj sou blan menm, m te di, mwen, mwen renmen blan, wi. Ok, mentnan. Epi an menm tan tou, sa fè yon gwoup dè zane, an 2004 kòmsa, je pense, yon konsè 2004, non, wi, m se konsa. Epi aprè de kèlke jou, mwen touve Sini, Bondye ki fè m temwayaj, li di, èske m ka rele la famille Deronette? Pou m te mande pou blan, e sa fè m rele la famille Deronette. M te mande pou blan, kòmsi nan revelasyon m wè sa. Ou nan revelasyon ou wè sa? Ou wè ke ou sa w wè nan revelasyon? Depi lontan m te wè, m te wè blan. Nan konsè, osi te gen yon temwayaj de blan. Epi aprè menm nan, sa te nan mache a mwen menm, men aprè de kèlke de mwa, kèlke jou la, Letènèl, kòmsi yon temwayaj, li di mwen, yon revelasyon, li di mwen pou m rele lakay Osini Deronette, sa m te gwo kè m nan pou m te mande pou li. Sa fè m rele Osini Deronette pou m mande èske m ka pale avèk li. M pa t konn se blan li te rele, men le plus jeune de gran frè. E li di m se blan. E se li menm vrèman. E se li menm vrèman. Ok, jodi a la, m sot nan New York avèk yon delegasyon, m pral marye ou menm ak blan. Èske w ap pran responsablite w pou fè manje pou blan? Se pa manje, se manje pa sifi menm pou blan. Sa k sa? Tout, tout nèt. Tout. Kisa w panse blan bezwen? Mwen ka ede tout blan an tout choz. E maryaj la pral fèt a 2 zè. So blan renmen Anne, Anne renmen blan, se mwen ki parenn maryaj la. E byen ke se Benita ki te marenn, Benita pat ka vini. Blan ap rete l ap fè yon semèn avèk madanm ni pou honeymoon. So, gen foto fiyansaj la ki fèt, gen foto kote blan ap bo avèk madanm ni. N ap pote l ba ou pou gade, se yon bagay ki serye, se pa yon jwèt. Èske blan dakò pou l rete a? Blan dakò pou l rete avèk madanm ni pou yon semèn, mwen menm m ap vin pran blan lòt semèn si Dye ve. Bebe, fò w pale a blan wi. Nou pale a blan. Non, non, non. Blan konprann tout bagay. Blan renmen madanm ni manman. E madanm blan renmen l, e li pale avèk sa non, gon bèl entèvyou, l avèk rad li la, bèl wòb li, nou pral fè maryaj la nan yon pak, nou gen pastè Sanon. Blan mande Bondye, blan mande Bondye kay Bondye ba li wi. Wi, bonjou. Kote? Bonjou, kòman w ye cheri? Mwen trè byen, e ou menm? M pi mal. Bon ba yo fè brèf m pa la. Men mwen osi te vin avèk blan isi an la kote m nan. Ba yo byen, y ap byen dewoule la. Men mwen wè si n ap pale m de Ozetazini. Mwen m ta renmen konnen, paske mwen menm pou le moman, se Monreyal m deside pou m rete a blan pou le moman, m pa konnen kisa k ka rive a l'avenir, petèt, je ne sais pas ce qui arrive bientôt. Après quelque temps, je sais, peut-être je peux penser à habiter. Après quelque temps, après quelque temps, je peux disposer pour aller habiter aux États-Unis, mais pas tout de suite. Manman li di se pa touswit li pral abite New York men se Montréal li vle rete pou la pou an atandan. Mezanmi nou tout kap tande, nou tout ki ap gade nan YouTube, nan Facebook, nan video clip sa, nou tande tou lè 2 pati yo, nou tande Anne e nou tande Blanc, nou vin konprann tou lè 2 yo konprann jès yo pral fè a, yo konprann responsablite ke yo pral pran devan lèzòm e devan Bondye. M pa kouri al marye yo konsa, mwen entèvyouve tou lè 2 pou m evalye yo, pou m eseye konprann èske yo konprann sa yo pral fè a. Ou tande Anne, ou tande Blanc, sou deklarasyon tou lè 2, mwen pral marye yo devan Bondye e devan nou tout, e apati de maryaj sa a, Blanc e Anne y ap madanm ak mouche tout pastè, tout evanjelis, tout moun kèlkeswa kote ou ye dan lemond, ou dwe non sèlman aksepte, men ou dwe pou priye pou yo, pou Bondye kapab kenbe maryaj sa a, ki se yon mirak e ki ap yon egzanp pou tout moun ki gen dout sou Bondye, pou tout moun ki panse ke Bondye pa konn fè mirak ankò, pou Bondye, pou yo wè ke atravè maryaj Blanc ak Anne, Bondye est le même hier, aujourd'hui et éternellement. Non mwen se Pastè Hugues Sanon.